Bon, ann kòmanse. Ki kote esklavaj la soti? Lesklavaj, m te vle demake nan ekspoze m nan, se ke ekspoze m nan pa teni kont de aspè relijye, baha'i, pwotestan, katolik, men sa k enpòtan pou nou, se yon reyalite istorik, se listwa ki enpòtan. Kounye a, seremoni an, dapre listwa, prezante nou, se Boukman. Se te yon ougan li te ye, se te yon Jamayiken, yo te bezwen reyini, epi li te reyini tout chèf yo, tout chèf, tout chèf de fil yo, pami yo, ou te ka jwenn Tousen te la, Desalin, Kristòf, yon seri de moun, tout moun enpòtan te la. A chak fwa fèt sa yo rive, e donk divizyon pa bon pou nou, li fè ke peyi a ajenou de pli zan pli, peyi a ajenou, li fè ke nou pèdi souverènte nou. Mwen swete ke ane k ap vin la, pa egzanp premye janvye, fèt ke nou pral fete fèt endepandans peyi a, nou ta bay siy ke nou ini olye ke nou divize. Sa vle di depi yè peyi a fèmen, gon batay ant pitit peyi a. Nou pa ta renmen ke 2026 k ap vin la pou ke n ap fete fèt sa yo, premye janvye, e 18 me, e 18 novanm, kèlkeswa fèt nasyonal yo, pou n ap fete yo nan divizyon. Li pa bon pou nou, e lè n fè sa, se tandans pou n efase istwa peyi nou, jenerasyon k ap vini an p ap kapab byen konprann sa k ap pase a, e pèmèt ke peyi a gen bon lavni.